one is above the law was reaffirmed. Sa ki te pase a reyafime prensip ameriken an ke pèsòn moun pa pi wo ke lalwa. Before I begin my remarks, I just want to say a few words about what happened yesterday in New York City. Avan mwen kòmanse remak mwen yo, mwen ta renmen di kèk mo sou sa ki te pase yè nan vil New York. The American principle that no one is above the law was reaffirmed. Sa ki te pase a reyafime prensip ameriken an ke pèsòn moun pa pi wo ke lalwa. Donald Trump was given every opportunity to defend himself. It was a state case, not a federal case. Yo te bay Donald Trump tout opòtinite pou l te defann tèt li. Se te yon dosye ki te konsène yon eta, li pa t yon dosye federal. And it was heard by a jury of 12 citizens, 12 Americans, 12 people like you, like millions of Americans who served on juries. Li te tande pa yon jiri ki konpoze de.